Sa k di, sa k fèt, sa k cho, mes amours. Se kijan nou ye? Jodi a, mwen retounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se konsènan Florence. Se ki tip de moun Florence ye? Èske Florence se yon moun ki timid? Ki laj Florence? Èske Florence gen pitit? Èske Florence marye? Ki aktivite Florence? Nou pral wè tout ti detay sa yo de Florence. Èske Florence refè kò l? Èske Florence se yon moun ki kwè nan biznis? Èske Florence, ki kote Florence ap viv? Ki aktivite Florence ap mennen? Nou pral wè tout ti detay sa yo. Konsènan Florence, rete branche, m ap retounen pou nou, pou m vin ban nou kèk ti detay de Florence. Nou konnen èske Florence nan etchenmay la, nou konnen, nou pral wè tout sa yo ansanm. Rete branche, mes amours, ok? Florence li menm li fèt nan ane 1988. Yon jou ki te 29 out 1988. Pou byen di nou, Florence genyen 32 zan. Timoun, timoun Florence ye, 32 zan. Vrèman non Florence, gen anpil moun ki konnen se Florence L. Louthier. Pafwa tou, pafwa gen moun ki rele l Ti Mamoun. Men vrèman non Florence, mes amours, se Florence Duré Jacques. Ok, Florence pa rele lòt non ke sa. Se Florence Duré Jacques. Florence li menm li genyen 3 pitit, ki se 3 pitit gason. Florence pa gen pitit fi, se 3 gason Florence gen. Florence ap viv Miami. Florence ap viv Miami. Li se yon aktris, animatris, rapèz, li se yon antreprenè. Nou tande tout ki tip de moun Florence ye? Florence marye ak yon mesye ki rele Guy Maron Duré. Florence se yon dam marye, li te marye avèk yon mesye ki rele Guy Maron Duré. Florence li menm, li kòmanse karyè aktris li nan yon fim ki rele Anbyans Kolè. Se te yon fim dramatik ki te redije pa Francique Sénèque. Florence te patisipe nan plizyè klip, tankou videyo Kochma, nou konnen ke se Ady Larivière ki sanse mèt videyo sa. M pa bezwen di sanse ki mèt videyo sa. Li te patisipe nan yon lòt klip, yon videyo ankò ki se Defo, ensi ke Enposib. Florence te reyalize yon videyo solo, sètadi li menm ki te fè videyo sa pou kò l san ke li pa t gen kolaborasyon lòt moun. Videyo sa li menm li te rele Site Non, ke tout moun konnen videyo sa, kote li te al pèfòme avè l. Se yon videyo ki te fè anpil hit, anpil, anpil pale anpil tou. Nou konnen kòman sa te ye. Aprè li te fin fè videyo mizik sa, li te vin an kolaborasyon avèk atis Blaze One, ke tout moun konnen se yon gwo, gwo, gwo atis. Li te vin sòti yon videyo ki te rele Mwen Pap Pale Twòp. Mwen Pap Pale Twòp. Nou konnen Florence te fè anpil hit avèk videyo sa yo, sitou videyo ki di Mwen Pap Pale Twòp la. Ensi ke li te fè anpil view sou li nan YouTube. Florence te vin patisipe nan yon klèb a Nozora de Nuit a New York. Li te arive pran premye prim nan kòm moun ki te pèfòme pi byen. Li te vin, lè l t ale nan klèb sa tou, ki se klèb de nuit a Mozora nan New York, Florence te reyini 10.000 moun nan klèb sa. Anpil moun te deplase pou yo t al gade atis nou an ki se Florence Duré. Florence li menm, li te vin pase nan dizyèm pi bèl fi nan Etchenmay la. Nan ane ki te 2018 lan, Florence te fè pati 10 fanm ki pi seksi nan lane 2018. Florence gen plizyè antrepriz nan Miami. tankou La Fourchette Restaurant, sètadi li gen yon restoran ki rele La Fourchette, li gen Surette Kosmetik, li gen Tas Sèvis, tout sa yo se antrepriz ke Florence Duré genyen nan Miami. Jan mwen t ap di nou an, Florence marye ak yon mesye ki rele Guy Maron Duré, se mari Florence. Florence fè anpil pwogrè soti nan lane 2008 rive 2020 an. Sètadi nou konnen li chante, an menm tan tou gen plizyè antrepriz k ap fè lajan ba li. Sètadi li fè anpil siksè nan lane 2008 rive nan ane 2020 sa ke nou ye an. Florence te vin an kolaborasyon avèk Selcha, ki se yon, an 2020 an la, ki se yon mak rad, se kote yo vann rad, ki vann rad pou fanm. Kote sa, vann anpil bèl rad. Lè nou wè Florence byen bèl, byen sexy konsa, Florence gen kote l ap abiye. Florence te vin fè pwòp koleksyon pa l. Wi, Florence te vin fè pwòp koleksyon pa l ki se CO Collection, sètadi se li te vin fè koleksyon pa li. Florence se yon fanm ki vrèman timid. Lè nou ap gade Florence, li vrèman timid. Bon, le pli souvan, moun nan gen dwa timid odeyò, men anndan li pa timid. Men de tout fason, Florence se yon moun ki vrèman timid, yon moun ki enb. Florence pa vrèman kole sou moun nan yon fason. Men li gen zanmi, men li pa kòm kole sou zanmi l lan. Li plis kole, li plis atache avèk mari l. Kèlkeswa kote n ap wè Florence, n ap wè mari l kanmenm, n ap wè mari l. Paske Florence pa renmen, jan granmoun yo konn di l, pa renmen nan fouk. Florence se yon fanm ki renmen abiye. Florence toujou sexy. Depi l mete yon rad, rad la toujou byen chita sou li, byen bèl. Florence se yon moun ki timid, jan mwen di nou an, malgre yo pale mal de li atravè jan li te ye avèk Blondedy. Wi, atravè zanmitaj li te avèk Blondedy, te vin gon pakèt pale anpil, malgre tou sa, li toujou ap vanse pi devan. Se sa k fè nan vi a pafwa, yon kritik gen dwa fè w avanse. De menm tou, yon kritik, si w rete ap baze sou kritik la, ou gen dwa rete ou pa janm fè anyen, ou kite sa ap domine w. Men, Florence pa yon moun konsa. Le pli souvan, anpil fanatik li yo toujou di fòk li pale, fòk li ale tankou sou Facebook pou l pale. Non, Florence se yon moun ki gen rezèv lakay li. E lè w wè l resi pale a tou, li di bon, men ki tip de moun li ye, li pa yon moun kòmsi ki pral sou rezo pou l di men sesi, men sela, m asepte ansanm avè l, ok. Sèlman Florence gon bagay lakay li, li pa renmen mes amours. Sa vre li pa renmen lè moun rele l e kesyon de ti mami moun nan. Jan mwen di nou an, Florence rele Florence Duré Jacques, pa rele li konsa. Lè nou vle alèz ak yon moun, gen de bagay nou pa dwe sipoze di l. Li pa renmen jan de mo. Se sa Florence pa renmen. Florence pa renmen lè yo rele l ti mamoun, ok? Okontrè, bagay sa rive byen lwen. Ebyen, m swete nou kapab enjoy ti videyo sa. Si nou te renmen l, nou kapab kite yon like pou mwen, kòmante, epi pataje l pou mwen, silteplè. Ou menm ki li videyo m, ou kite yon kòmantè mwen, m ap fè menm jan pou ou tou. M ap li yon videyo, m ap kite yon kòmantè pou nou. Se te tout sa yo de Florence. Florence se yon moun ki fèt nan ane 1988, li gen 3 timoun, li marye, li gen antrepriz. Mèsi, se te tou. Mèsi, mèsi. Bye!